Men tande, gade moun ki bò kote w la, di l fokis, fokis. Paske m pa ka konprann fenomèn sa, kòman moun nan fè mouri epi yo rele l li pete tè a, l monte. Li monte. Kòman? Eksplike m fenomèn, m pa konprann. Ok. M pral di yon bagay ki trè fò la. E kèlkeswa wangatè, kèlkeswa malfetè k ap swiv mwen, l ap konn sa m ap di a byen. Ou wè pafwa, yo leve moun nan a tout kò l nèt. A tout kò l nèt? Tout kò l. Jan l te antre anba tè a. Jan l te ye a. E sa k fè, gen moun ki gen moun mouri, li konn sa byen. Tande wi, tande, tande. Li konn sa byen. Li toujou a la siveyans. L ap siveye nèg k ap bouche kav la. Kòman? Wi. Ou wè gen moun ou wè k mouri, m te di sa jedi a, li pa mouri vre. Yo toudi lespri l. Yo voye yon lòt espri vin domine espri pa l la. Sa vle di espri pa l la pa ka fè anyen. Le Psaume 91, espri lapès. Lapès. Ebyen, se sa k fè, w ap wè, lè moun sa mouri, se sa k fè, pafwa yo konn mande w pou antere l rapid. Ou la? Pafwa, gen moun, tande sa m ap di a byen wi. W ap wè gen moun ki mouri mò aksidan. Gen moun ki mouri mò aksidan. Jan l fè aksidan pou al antere l touswit. Pou yo ka leve l a tout kò l. Ou konprann sa m di a? Kòman ou fè leve l a tout kò l la? M pa konprann. Kòman? Ok. Yo bat pou al antere l rapid. Depi lè kò a li soti nan mòg la, depi l nan mòg la, li konsève. Lè l rive nan kav la, malfetè a pa pran anpil tan pou l al pran l. Li pa konsève ankò? Li pa konsève ankò. Si l pa kouri al pran l, l ap pase a la pouriti. Eskize m pou eksè langaj. Li pran l rapid. Rapid li pran l, pran l pran l nan, ou wè l pran kò a l al avè l. E sa k fè gen de moun ki di yo fè l mache menm. Mache. Gen de moun ki di l konn kwaze avèk moun. Moun ou kwaze a sètènman kò l yo pran kò l. Ou la? E pa de lespri. Gen de moun ki di l wè entèl vizibleman, wi sètènman. Sètènman ou wè entèl ap mache, wi sètènman ou wè l ap mache. Sa vle di espri sa k te peze a, yo retire l. Epi li menm li gen vrè kò l, epi pou l ap mache. Sa vle di, yo voye yon espri peze nanm pa l la. Peze nanm pa l la. Li pa gen aksè pou l di anyen. Kounye a, imedyatman kounye a la, yo retire lespri sa epi yo voye nanm ni sou li. Yo voye nanm ni sou li, kounye a l ap mache ak kò l. E tout manm yo ki te paralize a, yo pèmèt nanm yo. Paske se espri a ki te pèmèt nanm yo paralize. Yo demoli. W ap wè, gen de moun ou wè, li santi kò l kraze, ou wè l tou mouri. Se espri a ki gentan kraze kò l lontan. Hola? Gad moun ki bò kote w la, di l Ayisyen, Ayisyen, Ayisyen. Anmwe! Ayisyen! E sa ke w ap wè, kou m rive demen si Dye ve, m prale jodi a. Kou m rive demen si Dye ve, m pral chita a manman m pou m pale avè l. Gen bagay li pa t konnen de mwen, m pral di l. Gen bagay m pral di l de mwen li pa t konnen. Ok, kounye a, ban m poze yon kesyon. Gen moun, donk, yo konn, alò, yo itilize yon boutèy, donk yo met yon bagay, malfektè a, sòsyè a, donk li met yon bagay nan boutèy la. Donk, leswa, li ka lage lè sa pou l touye moun. Lè sa, ki kote l pran l? Ki sa l ye menm? Nan boutèy la, yon boutèy, kòm m pa konprann. Sa k nan boutèy sa menm? Ok. Sa k nan boutèy la se zonbi l ye. Kòman zonbi a fè rantre nan boutèy la? Oh. Ou pa konprann. Mond la. Wè mond sa w wè w ap gade a la a. E pa ti bagay piti non. Mond sa w wè w ap gade a. Mond sa. Mond sa w wè w ap gade a la. Li frajil. Li frajil. Yo pa fè l konsa, yo fè l avèk senp. Yo fè l avèk yon senp. Yo fè l a senp. Se espri a. Moun nan ale nan simetyè e li pran espri a, epi menm espri sa, li debouche boutèy li a, li akonpanye a lòt bagay. Pou ou menm, ou wè se yon boutèy ki gen yon vye dlo ladan l, e poutan manti. E sa k fè yon kretyen pa gen dwa pran nan bagay sa yo. Paske fòs ki anndan w nan pi fò. Ou la, fòs sa pa gen dwa travèse w, paske sa k anndan w nan pi fò. E se zonbi li ye, se sa. Menm pèlen ou wè a. Ban m di w yon bagay. Ou wè pèlen? M pral di w yon bagay ki. Kisa k pèlen an? Pèlen. M pa t konn fè pèlen. M pa t konn fè l. Men m konnen kote yo fè l. Kòman pèlen an? Sa vle di sa yo tann atè a? Wi. Kisa l ye, sa yo tann atè a? Wè, gon bèt ou wè la. Eskize m wi. Krapo ou wè la. Wè bèt sa, li gen anpil valè pou malfetè. E sa k fè yo di w, depi w wè krapo mouri, depi ou zo a pike w, w ap gen gwo maladi. Krapo wi. Nou pa konn bèt yo rele krapo a? Non, moun andeyò, gen moun ki anpil moun ki moun andeyò la. Krapo, hein. Se krapo yo pran, epi avèk yo grate tèt mò. Ou la? Yo grate tèt mò, epi sa w tande a, epi yo entèpele yon espri ladan l, epi sa w tande a, se li k poud la. E pa poud ou wè ou moun ap gen mete nan figi moun, poud blan, e pa li. E pa li. Yo ba l yon non. Men se mò. Tèt zo mò a yo grate menm, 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 menm. Ou wè tèt, li gen anpil valè. E sa k fè, ou wè, kite yon bandi touye yon moun la, li p ap kite tèt la. L ap koupe tèt la, l al avè l. Se sa k fè ke plizyè moun yo konn jwenn yo san tèt la. San tèt. Paske tèt ou wè la. Tèt. E sa k fè pa jwe a tèt ou, pa bay nenpòt moun manyen tèt ou. Sèl yon òm de Dye ou konnen ki moun Bondye vre pou bay manyen tèt ou. Wi. Pa kite pès moun ki pa moun Bondye depoze men sou tèt ou. Rete, sa w di m la? Sa a s on pòt dantre l ye. Sa a s on pòt dantre l ye. Timoun ou pa kite moun manyen tèt li. Tout tan se pa yon moun Bondye. Sa s on pòt dantre l ye. Sa w wè la? S on pòt dantre. An, sa vle di, moun nan ka sèlman manyen tèt ou epi l detounen w, li dejwe w? Li dejwe w. Manyen tèt ou senpleman li dejwe w. E sa k fè, menm o nivo Labib, si w ap vide yon lwil sou tèt moun, ou pa vide l la, ou vide l nan mitan. Yes. E pou l desann. Yes. Se sa. Sa w wè la. Ou pa gen timoun ki devye. Gen timoun ki devye. Gen timoun, w ap wè l te fò lekòl. Li pa vin fè l fò ankò m wè non. S on moun ki manyen tèt li. Pafwa, w ap wè paran timoun ki pa vle wè pitit ou a, li pran pitit pa l la. Li met yon espri nan li. Lè pitit la rive, li egzije l pou l manyen tèt timoun ou an. E sa k fè, lè w ap voye timoun ou lekòl, fè priyè sa. Menm si yo ta manyen tèt ou, se pou Jezi kanpe. Sèvitè, ban m poze yon kesyon. Kesyon yo anpil, wi. Degaje w, pastè. Ban m poze yon kesyon. Kòman yo fè pran rad yon moun, yo touye moun nan nan rad la menm? Wi. Bon, misye bon, bon, wi, wi, li gen pitye pou ou, wi. Pwofèt Joubert, mèsi. Non, bay la mande chèz, hein. Se yon pwofèt m renmen anpil, m tande l anpil. Non, non, bay la mande chèz, monchè. Non, la mande chèz. Li mande chèz. Alò, wi, pastè, m pa konn kanpe nan yon legliz pou m ap temwanye pou kamera sou mwen. Wè si w wè Bondye pèsiste m pou m di sa m ap di yo la, se paske gen moun li vle sove. Menm atravè YouTube la gen moun li vle sove. Wè gen moun ou wè k ap pale anpil, tande y ap tande sa yo, Bondye ap sove yo. Ou gen payen k ap konvèti, ou mèt kwè sa, gen payen k ap konvèti atravè sa m ap di yo la. Ok, an sèvitè, tande byen. Ok. Lè ou di rad la. Rad, rad yon moun yo pran oubyen souvètman moun nan. Wi. Donk yo pran l, yo tiye moun nan. Ou wè sa yo fè? Yo pa janm pran rad nèf. Se rad ou konn mete deja. Pafwa yo konn mande rad ou pa menm ko lave. Paske swè w. Swè m? Swè w. Swè w wi. Wi. Swè w. Eksplike nou. Lè yo pran rad la, ou mèt swiv sa m di sa ankò, yo pa janm pran rad nèf, se rad ou itilize deja. Pa bliye, depi rad la sou ou, fò n pa jwe, gon alyans ki gentan fèt, gon adaptasyon gentan fèt avèk rad la. Ou la? Swè sa w ap swe a la, se pa yon ti bagay piti li ye. Se yon gwo bagay li ye. Se sa k fè, yon moun ki swe nan yon rad, pa kouri al met, pa al mete l nan solèy. Li p ap bon pou ou. Ou la? Pito w lave rad la, ou mete l nan solèy. Sa se konba espirityèl, sa fè pati konba espirityèl. Wè. Lè yo pran rad la, rad la yo pran, pafwa gen moun yo pran ti, yo pran yon poupe. Poupe yo pran an, epi yo mete rad la. Yo pran moso nan rad la, yo fè fòm yon rad, yo mete sou li. Si se yon fi ou ye, yo pran yon poupe ki gen estil fi. E pandan yo fin mete l, epi pafwa yo mete mouchwa, pafwa yo pran epeng ti tèt yo pike. Ou pa gen moun ki toujou gen pikotman, se pa gen moun e pa natirèl li ye. Gen pikotman ki natirèl, men gen moun se pa natirèl. Ou santi kò ap pike w, se epeng nan. Ou konprann? Se epeng nan, epeng nan, epeng nan. Lè yo pran rad ou a, yo fè senp avè l. Yo fè l senp. senp avè l. Pafwa, gen moun ki konn santi y ap bat li. Menm nan dòmi, menm je klè, li santi y ap bat li. Enben, se poupe sa yo met rad ou sou li a, y ap bat ou avè l. Ou la? Y ap bat poupe a. Toutotan y ap bat poupe a, ou menm w ap pran baton tou. Ou konprann? E pafwa, gen moun ki konn santi l cho. Ah bon? Toutotan yo pran poupe sa, yo mete l nan flanm dife. Toutotan dife ap flanbe l, se konsa w santi w ap cho tou. Wi. Se pa pou san rezon ke lòske nou al nan yon antèman nan simetyè, nou wè gen poupe ki flanbe, gen poupe ki konn tou nwa. Wi. Se sa ke mwen, m di m pase yon kote m wè w nan pyebwa, m p ap kite w, m ap pran w. Non, m ap pran w. Wi. Ou rache sa. M rache l. M ap pran w. Wi. Sa vle di, rad la, yo fè anpil bagay avè l. Pafwa, w ap wè, lè yo pran rad moun nan, gen moun ou wè k ap chèch sou pye, k ap depafini sou pye. Ou konn sa yo fè? Rad la, yo mouye l avèk dlo beny. Mouye yo mouye l ak dlo beny nan, tanzantan yo mete l nan solèy. Toutotan rad la ap chèch, se konsa tou w ap desann. Mezanmi! W ap desann. Men ban m poze yon kesyon. Kiyès ki montre nèg yo bagay sa a? Ki kote y aprann yo? Espri. Demon k montre yo? Demon k montre yo. Demon. Demon. Ban m poze yon lòt kesyon. Ou dakò? N ale, pastè. Ou dakò pou m poze yon lòt kesyon? M la pou ou, m la pou pèp la. Kòman fè en moun ki konn rete konsa, moun nan sot tonbe san ke li santi yon men pouse l, li tonbe, li pa leve? Ok. Ki fenomèn sa ye? Ok. Paske se pa yon van k pouse moun nan, men l santi gon men k pouse l. Èske nou konprann sa m ap di a? Nou konprann sa m ap di a? Èske nou konprann? Gen moun ki santi gon men k pouse l epi kote men an pouse l la, epi sa w tande a la, epi. Ok. Pa bliye, espri a li envizib. Moun ki ka wè l, se moun ki gen Bondye anndan l ki ka wè l. Lè w wè moun nan tonbe, se yon espri yo voye k pouse l. E m pral di yon bagay ki fò la, pastè. Ou wè demon? Demon pa abite anndan moun. Demon pran lespri w, li gen kontwòl li. Li gen yon rimòt nan men l. Lè w ap fè sa w ap fè a, e pa demon k antre anndan w pou fè l. Men se sa li itilize lespri w paske l gentan gen kontwòl lespri w. E sa fè lè sèvitè ap batay yo di, m rale demon an. Sètènman, kilè demon an vini? Se lè w rale demon an l tonbe. Lè w rale l, sèvitè a di, m rale demon ki patwone vou la, se pou l sot tonbe. Yes. Li tonbe. Men demon pa chita anndan moun. Ok. Lè moun nan tonbe a, se yon espri yo voye k pouse l. Ou la, se yon espri. E sa k fè, gen de tansyon moun fè l pa natirèl. Li pa natirèl. Ban m di w yon bagay, kòman w fè lè moun nan fè tansyon l tonbe, ou pa ka leve l? Di m non. Wi, pou ki rezon ou di pa leve moun nan? Poukisa ou di ou pa leve l? Sa k fè sa? Hein? Ki rapò yon moun ki tonbe tansyon pou leve li? M ta renmen doktè yo di m ki rapò k genyen avèk sa. Mwen m ta renmen yon moun ki gen tansyon la, antanke òm de Dye l tonbe, mwen menm m ap leve l, m ap wè si l ap kokobe. Ou la? W ap leve l wi. M ap leve l. Pou m wè si l ap kokobe. Ki rapò yon moun ki tonbe tansyon genyen lè m leve l pou l ta kokobe? Paske se yon demon k fè sa. Se yon demon li ye, demon. Se yon demon li ye. Sa vle di espri paralitik la, li pase pa nan tansyon. Ou wè tout moun fè tansyon. Pa gen moun ki pa fè tansyon. Sa natirèl. Men lè w wè moun nan tonbe a, ou wè l kokobe a, non, li pa senp. Non, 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 non. Li pa senp. Li pa senp. M ta renmen, gen moun la wè, plizyè moun lakay ou k tonbe tansyon, yo leve yo. Èske w wè yo gen yon bagay? Hein? Men se demon an menm, demon an, espri paralitik la. Li te bezwen paralize moun nan, li pa konn sa pou l fè. Men li jwenn tansyon an, li pase. Li pase pa li. Li pase pa li. Li eksite tansyon an, l fè w tonbe. Epi sa w tande a la, depi w manyen moun nan, sa w tande a, li gentan kokobe lontan. Ou la? Men. Bon, ok. Ban m poze yon kesyon. Ban m poze yon kesyon. Ou etidye sa ki rele alò, demonoloji, pa vre? Wi, m Ou etidye sa, pa vre? Demonoloji, ou etidye sa. M gen liv nan, m ekri sou sa. Ou gen liv ou ekri sou sa? Wi. Ok. Ok, demonoloji. Ok. Donk, tande byen. Eksplike m pou ki rezon gen pastè ki pa kwè nan chase demon. Ok. Rezon an ki sa l ye? Mwen menm, gon bagay m toujou di. Tout lidè ki pa kwè nan chase demon, ou gon pàn. Kòman? Ou gon pàn. Ou gon pàn? Wi. Sa k fè sa? 1, ou gen pàn Bondye. 2, se nèg ki gen koub. Kòman? Se nèg ki gen koub. Yo gen gwoup? Koub. Koup. Le jou ou yo ta vin chase demon, demon ap kenbe kòlèt yo. Paske yo pa dwat. Oh. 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 Wi. Oh. Reyalite. Non men, tande byen, ban m di w paske eksperyans yo, donk, ou fè yo. Donk, mwen menm, m bezwen pou w mete m alèz. Paske m bezwen konprann bagay la pi byen. Ban m di w yon lòt bagay. Wè, lidè k p ap chase demon yo, demon pa anmède yo. Ah bon? Non. Pou ki rezon demon pa anmède yo? Ok. Bon, sa l pèdi nan ou? Bon, ou p ap fè l anyen. Hein? Ou p ap fè l anyen, sa l pèdi nan ou? An, sa vle di demon anmède moun ki anmède l? Moun ki anmède l. Ah bon? Depi w pa anmède dyab, li p ap anmède w. Hein? Wè. Depi w pa anmède dyab, li p ap anmède w. E dezyèm bagay, depi w ap fè, wè, depi w ap fè levanjil dwat. Dwat w ap fè levanjil la, ou gentan anmède l, l ap anmède w tou. Sa vle di demon an pa dakò pou w fè levanjil dwat. Li pa dakò sa. Jamè. Non, non, li p ap janm dakò sa. Li pa dakò. Depi w wè moun nan p ap chase demon, li gon pàn. Veye l, veye l, veye l, veye l. Veye l, veye l, veye l. Jezi ki mèt levanjil la ap chase demon. Jezi, wi. An, talè, an, Jezi te konn chase demon. Oh, pastè. Jezi, wi. Jezi, wi. Non, Jezi pa t konn fè sa. Sa se yo. Hein? Sa se yo k di. An, Jezi te konn chase demon? Wi. Èske se vre Jezi te konn chase demon? Hein? E sa k fè, Jezi pral di yon bagay. E sa k fè, wè moun, wè lidè k p ap chase demon, jèn pa pou yo, vèy de nwi pa pou yo. Non. Konsekrasyon pa pou yo. Frè Isnel, m wè w ri, èske se vre? Hein? Lidè, an, jèn pa pou yo, vèy de nwi pa pou yo? Konsekrasyon pa pou yo. Lè Jezi kanpe l di gen de demon pou chase l, se jèn avèk lapriyè. E blag Jezi t ap fè? Vant Jezi, Jezi ki te plen, kleren te bwè l te di sa. Menm jan m te di sa jedi a, demon ap jene pou l pwisan. An demon yo jene tou? Oh, yo fè moun jene pou moun pwisan. Wi. Oh, ou menm la k ap chase demon, ou konnen pa gen moun dyab fè ap jene pou ou? Egzakteman, m konnen sa, m konn sa. M konn sa. E konbyen moun ki konn wè moun ki pral nan jèn ti Sentàn yo? Nou konn wè bagay sa yo? Nou konn wè kòman yo pral nan jèn ti Sentàn? Sa, Pastè, yo abiye tou de blan, yo pral jene. Sa vle di se yon reyalite, se yon verite bagay sa ye. Reyalite li ye. Se yon reyalite. E m ap di tou, m ap di eskiz avèk moun ki t ap tande. Lè m t ap di a, m te di limonad, apre m te vin, m te di sodo. Sa se yon erè li ye. M konprann, yeah, yeah. Men se te limonad. Egzakteman, yeah. Sa vle di, demon yo fè moun ap jene kont yon òm de Dye. Wi. Wi. E sa k fè talè w t ap di yon bagay, gen pastè, gen pasè. Gen pastè. Gen pasè. Gen pasè. Wi. Wè pastè a. M ap di sa pou konprann. Ou konnen, m se yon teyolojyen e m se pwofesè an teyoloji tou. Wè pastè a, se onksyon Bondye ba ou a. Il a donné les uns comme apôtres, les autres comme pasteurs. Wè si yon moun fè yon bagay, e pa pastè a ki fè l. Pastè a p ap janm tonbe nan peche. Se moun nan ki fè l. Onksyon pastè a p ap janm tonbe nan peche. Demon an pouse moun nan. Wi. Li tonbe nan peche. Men se pa onksyon pastè a. Paske onksyon an pa ka benyen nan peche. Li pa ka benyen nan peche. Se sa fè gen moun se pa pastè li ye, se pasè li ye. Pasè li ye. Wi. Fò n pa jwe a mo yo. Ou la? Sa vle di pastè a li menm l ap tonbe leve, tonbe leve, tonbe leve, tonbe leve. Men pastè a li menm, mo sa soti anwo. M pral di yon bagay ki fò la. M fè yon ti kanpe. Ou wè sa la? Si se yon lidè ki te la avan w, ki te la avan w moute chè sa pou ou pral pastore legliz sa, al mande Bondye èske otèl li te byen konstwi. M konn sa deja. Gen lidè ou wè k ap fè dezòd, yon lòt lidè vin pran legliz la, wè l fè menm dezòd la, se otèl la. Menm demon an la. Otèl la te pou baka, otèl la ki te konsakre a dyab. Ou te dwe kraze otèl la epi pou fè afè pa w. Wè. Paske demon kwè nan sa anpil. Sa yo rele otèl la, demon kwè ladan anpil. Menm pou yon sèvitè Bondye, donk yon lye kote ke w mete apa, donk pou lapriyè, se yon otèl la. Donk ou konsakre lye sa espesyalman pou Bondye. Pou Bondye. Ok. Dyab fè l tou, ougan yo fè l tou. Oh, pastè. Wi, yo gen kapasite pou yo fè lapli tonbe. Espri yo rele Olohoum nan. Espri yo rele Olohoum nan, li gen kapasite pou l fè lapli tonbe e pou l voye loraj. Se li menm yo itilize tou pou yo voye loraj pou fè lapli tonbe. Olohoum. Sa vle di menm jan espri sa, menm jan li abite dans le monde invisible. Menm jan Eli te fè lapli tonbe, dyab la ka fè lapli tonbe tou. Li ka fè lapli tonbe. Sèl yon òm de Dye ki ka arete l senpleman. W ap wè mwen menm m fè kwazad chak mwa avril andeyò nan zòn lakay mwen, yon kote yo rele Dwen. Depi m ap fè kwazad m di la, sèl Bondye ki pou fè lapli tonbe. Men demon pa ka fè lapli tonbe. M raple m pandan m nan kwazad la konsa, epi pandan m nan kwazad la, epi lapli a vini. Moun ap, m di atansyon enjenyè son. E pa Bondye ki fè l, se dyab. Òtre jou m ap preche yon kwazad charèt, epi pandan m ap preche, epi Leseyè itilize m nan yon nivo ekstraòdinè, epi lapli a parèt fou. Pèp la pral kouri, m di atansyon kanpe la. M di, ey, masonlòj sa kote w kache a? M wè w, w ap fè lapli a tonbe. M di m kanpe lapli sa. M di m koupe lapli a sèk. Epi kou m fini, masonlòj la al tann mwen devan. Wi. L al tann mwen devan. M sal tann ou. L al tann mwen. Zake m ap di w, degaje w pou chèche Bondye pou pwisan tande. Wè masonlòj yo, chak kadè yo pran sa yo rele degre. Yeah, yeah, yeah. Yo pran degre. Ou la, e sa k fè ou menm chèche Bondye tande. Chèche Bondye. Ann ale. Ok. Avan dènye kesyon. Avan dènye kesyon. Kòman fè yon moun nan travay, l ap travay nòmal, konprann lè m pale de travay, donk li ka nan magazen, nan lopital, konprann, whatever. Epi li rete konsa, epi gon bagay ki soulve kont li nan travay la, epi tout moun leve kont li, li pèdi djòb la. Ok. Kòman evènman sa yo fè pwodui? Kòman yo rive? Ok. Li gen plizyè kategori ladan l. Pafwa se yon moun ki te bezwen djòb la, li pa jwenn li, ou pran l. Epi sa w tande a, li met pye l deyò. Mete l mete pye l deyò a. Mèt magazen te mèt konvèti. Pafwa li konn pran moun ki anndan k pa konvèti a, epi l fè l soulve kont ou jis li lage de bagay sou do w, epi sa w tande a mèt magazen an kwè, yo mete w deyò, yo revoke w. Se yon espri yo entèpele, moute tèt nan tèt moun nan. Swa mèt magazen an, osinon moun k ap travay, yo moute tèt li. Yo fè l revòlte kont ou. Kont ou. Epi sa w tande a, yo revoke w san pa fè anyen. Ou la? E dezyèm kategori, ou menm k ap sèvi Bondye dwat, èlmi an pa vle byen pou ou, demon nan bitasyon pa vle byen pou ou, epi sa w tande a, li soulve kont ou, l al pas, li pran tèt mèt magazen an, li fè yo soulve kont ou pou ka pèdi djòb ou. Paske demon an li vle se mande pou w ap mande tanzantan. Pafwa se yon otèl nan bitasyon ki konstwi menm ki pou fanmi sa pa anyen, ou menm ou tou anndan l. Ou la? Gen bagay yo rele lyen familyal. M gen ansèyman m prepare sou sa. Lyen familyal, pafwa ou anndan lyen an. Ranpli pa ka fè w pa anndan lyen. Ou la, pale an lang pa ka fè w pa anndan lyen. Bon, ou te mèt ap chase demon, pa ka fè w pa anndan lyen. Se ou k pou batay pou soti anndan lyen parantal sa. M pral ba w yon egzanp ki klè. Ann al gade nan Labib, ann al gade pou n wè. David gen yon lyen adiltè. De tit an tit. Lyen an pa kraze, lyen an pa brize, pitit David yo pran l. Ann al gade nan Nouvo Testaman, lè Ewòd, Ewòd Legran, Ewòd Antipas, ann al gade, se yon fanmi, Ewòd se yon fanmi menm ki malfetè. Se lyen an. Gen moun wè k malfetè se yon fanmi. W ap wè gen moun ki lougawou. Se gran paran l ki ba li lougawou, don lougawou sa, espri lougawou sa. Se pa li ki vle. Ou la, se yon lyen familyal. Pafwa lyen an pa vle anyen, li soulve kont ou nan magazen an, epi sa w tande a, w ale. Ou la? Ok, ban m poze yon kesyon. Ban m poze yon kesyon. Kounye a, dènye kesyon. Ki koz ki fè ke yon koup, donk, ki ini yo dans le sein du mariage, epi te gen bèl lanmou, bèl lanmou, bèl lanmou, bèl lanmou. Epi yo divize. Epi, sa w tande a la. Yo degringole. Ou pa konprann sa k pase. Sa k pase, bouyay pete. Bouyay pete. Ok. Sa k pase? Paske m santi twòp fwaye kraze, gon bagay. Mwen menm, ban m yon ti bemòl nan bagay sa a. M pa bezwen pran telefòn. Ou wè chak moun k ap viv, ou gen kamera mond envizib, kamera mond astral. Kamera mond envizib, kamera mond astral. Yes. Ou la? Espri danlè gen kamera sou vi w. Sèl bagay, ou menm antanke kretyen, ou dwe kraze tout kamera, tout dwòn dyab gen sou vi w. Ou wè non konsa la? M ap viv alèz. M pa pase nan moun ki pa vle, m pa pase nan moun non, ban m ale nan demon menm. Espri ki divize maryaj, li pa lòt ke Èzili Dantò. Li gen lòt ekip ki avè l. Li konn bay ranpli misyon. Men otè prensipal la. Otè prensipal, se Èzili Dantò. Pafwa, yo konn fè foto. Ni ou menm, ni mari a, epi pandan yo fè foto a, epi yo kole foto sa dozado. Sa e demon wi. Epi sa w tande a tou, depi lè yo met foto a dozado a, li gaye. Bag la. M ap konseye w, avan w marye, bay lide k sou tèt ou a, lapriyè sou li. Bag la? Wi. Sa k fè sa? Ok. Pafwa ou konn ap marye la, pandan w ap marye, ou panse bag sa k nan dwèt ou a l senp, li pa senp. Oh. Sa vle, ou vle di m ke demon ka chanje l? Wi, l ka chanje l. Pandan zye pastè a la, zye tout moun la, demon an ka chanje bag la? Bon, depi lè òfèv la ap fè l la, l ka chanje l. Hein? Wi. E sa k fè m di w, avan ou mete l nan dwèt ou, bay pastè a lapriyè sou li. Rete. Depi lè òfèv la ap fè bag la, demon an ka chanje l? Ka chanje l. Chanje l konplètman. E sa k fè, menm alonj ou wè moun ap mete, m pa antisipe non, m toujou nan menm liy nan. Pou m nan chanje a m ye. Menm pèmanant ou wè a, se vre gen anpil pèmanant ki fè avèk pwodui chimik. Men bon pèmanant lan, mond envizib pran l, yo vin avèk pa yo a. Mwen m te gen misyon sa nan men m. Chak magazen, depi l pa pou yon moun, pou yon òm de Dye, li gen alyans ak mond envizib. Tande sa m ap di a wi. Adje. Se sa k fè, bon an, yo voye espri a al pran bon an, epi sa k fèt avèk mwèl tèt timoun nan, yo mete l. Ou la? Yo mete l, epi yo pran bon an. W ap wè moun ki met alonj wè l toujou. Wi, wi, gon ti frape, ti frape sa. Pou ki ti frape sa? Non, non, ti frape sa, kisa l ye menm, ti frape sa? On ti frape zuzu. Ok. Moun ki te fè eksperyans nan monn envizib ap konn sa. Kiyès ki bay cheve dans le monde invisible? Se la reine des eaux. E la reine des eaux chanje cheve chak segond, chak minit, chak è. Lè l ap chanje cheve, se tou nòmal pou po w la pran grate w, paske sa k nan tèt ou a l pa pou ou. E si pou nan w ap fè sa. Oh oh. Ou la, li pa natirèl, non. Afè moun ap di l natirèl, frape tèt ou manti. Pa met alonj la pou wè si w ap fè sa. Pa mete grèf la pou wè si w ap fè l. Men, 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 men tande, men, men, men tande, men, men, men legliz, men tande, men, men, mwen menm m ta renmen konnen èske se zuzu moun nan zuzu, ou konprann al Non, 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 grate l, grate, e pa zuzu l zuzu. Se pike l ap pike l, pike l ap pike l. Gen moun ki di e chalè, non, se pa chalè. Non. Kòman fè cheve pa w la lè l natirèl? Ok, epi l pa grate w. Li, ou pa pip, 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 pip. Sèl kab sèlman l ka genyen. Pou kab ki pou fè w grate l. Men w pa ka nan bay kalòt. Kalòt, pip. Epi gen moun gwo kout pwen ankò wi. Ok. N ap tounen sou maryaj la. An, e konsa l ye? Wi, konsa. Pafwa nan maryaj la, pastè, nan maryaj la, tande sa m ap di a byen. Pafwa gen de moun ki gentan marye deja. Li marye ak kisa? Li marye avèk yon demon. Se sa k fè m ap di sa pou tout lidè k ap tande m. Avan w marye moun nan, tou de, fè konba pou yo. Fè kidam pou yo. Legliz inyore sa. Ou pa gen dwa ap marye de moun pou w pa fè kidam pou yo. Kidam nan, fò w fè l. Voye moun nan al poze paran n kesyon, kòman fanmi an te fè fèt. E gen bagay pou l ap di w. E gen bagay ou menm òm de Dye k ap fè kidam nan, Bondye ap louvri zye w. Wi. Paske gen moun ou wè k marye, li te gentan marye avèk yon espri deja. Ou wè pafwa gen moun ki marye, epi fanm nan pouse l. Lè l gade, e pa fanm nan k pouse l non, lè w gade ou wè l atè. Ou wè gason atè. On espri, espri dam nan te marye ak mete l atè wi. Wi. Pa vre? Sa w di, pwofèt? Wi. Wi. Pafwa, w ap wè gen moun ou wè pye l, pye l, ou wè nèg, fanm nan di l pa ka pran sant pye l. Manti papa, lanmou pa donn tou, lanmou sipòt tou. Se demon an ki sisite l menm. A yo santi maryaj non ka. Hola. Demon an kreye yon bagay menm, li kreye yon bagay. Li kreye yon salòp menm. Li kreye yon salòp menm. Pafwa gen, men, gen moun nan, e pa espre l fè l fè gaz la sou l, konnen w pa dakò moun fè gaz sou ou. Se fwaye l nan bezwen divize menm, epi l pouse moun nan fon gaz. Piw. M raple m, pastè, pandan m al preche Dèdin, n ap tande sa m ap di a? Pandan m al preche Dèdin, lè m rive m al preche, Evanjelis Achille ou la? Ok, pastè Silionò la. Ok. Pandan m al preche Dèdin, gon sèvant ki jwenn mwen. Li di evanjelis lan, a chak fwa m ansent, m konn rive 9 mwa, vant mwen antre ankò. M di kòm m fatige, demen maten ou mèt vin chèche m, m pral priye lakay la, ou menm ak tout mari nou, m pral priye. E m pran kèlke sòlda avè m, epi m ale. Pandan m ap parèt, m antre nan pòt la, nan pòt chanm nan, m wè yon koulèv kouche sou kabann nan. D'une manière littérale. M di, mesye, ou pa wè sa k kouche a? Li pral kouri, m di, non, atansyon, kanpe la. Tande sa m ap di w la byen. Pandan m antre nèt, koulèv la ale nan fetay kay la. M di, atansyon, ou gen de chans. Swa m vole pran w oubyen w desann. Èske w konprann sa m ap di a? Epi li tonbe. Pip! E pandan l tonbe, ou pa kwè nan konba espirityèl, ou p ap reyisi nan vi w. Ou pa kwè nan konba espirityèl? M p ap di anyen ankò. Si Labib pa t konn konba espirityèl egziste, Pòl pa t ap di, Pourquoi prenez tous les armes de Dieu afin de tenir ferme contre les ruses du diable. Nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre les dominations, contre les autorités, contre les princes. Yeah, sa fò, hein? Ouais. Tande. Epi m di, li desann. M di, atansyon, m ap pale avè w. M di, m konn sa w fè a, ou menm. M di, piske ou manifeste. W ap pale avèk espri, w ap pale avèk koulèv la. Ou wè l vizibleman? Vizibleman. E sa m ap di w la, se pa yon fab. M sou yon lotèl Bondye konstwi la. Jan 8, 44, moun k ap bay manti, pitit Satan ye. Yeah. Epi m ap pale avè l, epi l ap file lang li. M di, atansyon, m pa bezwen w. Ale, disparèt rapid. M di, espri a pase nan tèt dam nan. Se pa koulèv vizib m bezwen, se koulèv. Egzakteman. Epi dam nan tonbe. Pandan dam nan tonbe, epi espri a di. Kot koulèv la kounye a? Ou pa wè l ankò? Bon, m mande l ale. Epi l disparèt. Epi espri a pale nan tèt dam nan. Li di, Maria, ou pa wè ou toujou atè? E mwen menm wi. Ki tou. Maria di, e vre? Evanjelis sa m toujou atè wi. Depi l kouche sou kabann nan, kon l leve l jwenn l atè a. Li di nan semèn nan, li fè nenpòt 5 jou dòmi atè. Sa e Maria k ap di sa. Pandan n pral pale antanke òm de Dye, fòk ou gen sa yo rele la diskresyon. Pandan n pral pale, li pral di men kiyès ki fè l. E m gentan konn kiyès ki fè l. M pa vle pou sèvant la. Ou wè sèvant sa, li ka menm pèdi Bondye l. Li ka al fè mal dèyè moun ki fè l la. E sa k fè m p ap di anyen paske li ka ap swiv la. Epi sèlman m di ale. M depoze men m, m di dans l'immédiat. M di m bezwen yon vant 9 mwa. Rapid. M di m pase pitit la lòd, mèsi. M di nan non Jezi, se pou vant lan pouse. Epi vant lan pouse menm. Epi men gwosè vant lan. Mèsi ma fille chérie, mèsi. Men gwosè vant lan, kwazad la m fin nan samdi sa fèt nan dimanch m fin preche, nan lendi li rele m li akouche. Yes. Moun ki t ap fè aksyon an, se t on prezidan. Tande wi. Se t on prezidan chanprèl. M pa di w kisa l ye pou moun nan. Epi li di konsa, epi pandan m antre, epi m sot batay, m al jwenn pè espirityèl mwen ki te òdone m kòm evanjelis, e evanjel, e pastè, e apot Maxo te òdone l kòm pwofèt tou. Li rele pwofèt Nonex. Misye, li Etazini kounye a. Epi m al jwenn li, li di, e, pitit gason m, ou sot fè yon rankont la, e pa ti rankont terib. Sèvitè, se pou Bondye ba w plis onksyon antanke pwofèt, tande. Gen legliz ki pa kwè nan pwofèt, magouj, pa okipe yo pou pa dekouvri yo. Pwofèt la ka revele lè yo pa dwat. Epi, sèvitè a di, jedi si Dye ve, y ap voye vin chèche w. On bann chanprèl. Pandan m kouche konsa, madanm mwen ap dòmi, epi m tande telefòn mwen sone bleng. Epi moun nan di, kiyès, se Evno? M di, e, atansyon, frekan! E pa ou ki te mete m nan levanjil, mete frè devan non m. Epi m di, bese vwa w, w ap pale avè m, bese vwa w. Nan dòmi oubyen, oubyen? Li, d'une manière littérale. Telefòn nan sone. Mond envizib konn nimewo telefòn ou wi. Yeah. Dyab konn nimewo telefòn. Verite monchè, verite, yeah. Epi li di, enben, frè Evno, m ap tann ou Pòtay Gèp. Paske m se prezidan bann chanprèl. M di atansyon. M di pa deplase nou, tann mwen la. Epi m met pantalon sou mwen. Epi m fèmen pòt la. Li 2 zè di maten. Epi m pran wout la. M rete Lasiri. Ok, m konn Lasiri. Wi. Epi m rive la. Lè m rive chèche, m pa wè. Ah, ou ale vre? Pa ale. M pa konn pran presyon nan men dyab. Pa ale. Eskize m ap bwè ti. Adje! Se te ou ou pa ta prale. Adje papa. E sa. Lè m rive m pa wè l. M gon fèt m fè pou ministè a, m fè fèt la an vèti de fèt patwonal ki fèt nan komin Grand Saline chak 29 novanm. Depi n fè fèt sa, fèt Grand Saline nan pa gen dwa byen pase menm. Non. Paske m se sèvitè Bondye nan zòn nan, gen bagay m p ap pran nan men dyab. Ou la? Enben, pandan nou nan fèt la, gon demon ki di, ou pa wè ou menm, bouwo bann chanprèl la rele w al tande pòtagè pou ale vre. Ou pa wè ou menm, ou gen kran ou menm. Sa vle di, pou m demontre w, gen fwaye ou wè k kraze, se pafwa ènmi an pèmèt moun nan pa ka fè timoun. Epi pou mari a ka bay vag. Yes, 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 yes. Tande ankò, pafwa gen fanmi fanm ki, gen fanmi gason k mechan anpil, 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 anpil. Yeah. Enhen, di e vre. Gen fanmi fanm tou ki mechan anpil, anpil. De bò, li lè de kote. Men sèvitè, fanmi gason konn pi terib. Plis, plis, plis. Egzakteman, nan dosye sa. Plis. E yo konn plis sèlman. Yeah. Pafwa, gason sa w pral marye a, e sa k fè ou menm, pa fouye men pran, se pa Bondye k oryante w. Moun sa w pral pran, se li k te konn ede fanmi n. Ah bon. Fanmi an wè w vin retire manje a nan men l. Ah bon. Epi sa w tande a, y al fè de bagay, epi pou yo soulve tèt mari a kont ou. Bon, ban m ba w ti bemòl. M t al nan yon maryaj Pòtoprens. Donk, se te gwoup Piscine Secours d'en Haut, donk, ki te mennen m nan maryaj sa a. Paske an demwazèl ki t ap marye a, donk, se te manm gwoup Piscine Secours d'en Haut. Donk, lòske nou rive nan maryaj lan, epi maryaj tèmine, donk, yo pase nan faz kote ke y ap ouvè chanpay. Donk, men, premye chanpay, donk, y ap ouvri a, donk, se la marye a, donk, ki a lonè. Kounye a la, epi, Men sèvant lan konnen depi nan fiyansaj la, donk ki kantite pèsekisyon ki te genyen nan dosye maryaj sa. Kounye a la, li di m veye tout ti aksyon w wè k ap pase nan maryaj la, nan resepsyon an, pou di m veye, veye. Epi kounye a la, men m konn tande kote ke gen moun ki te fè eksperyans, donk nan mond maji an, jan y ap di l la, donk nan afè bagay debouche chanpay, bouchon chanpay la, donk m konn tande bagay sa yo. Men byeneme, se mwen ki fè eksperyans, se pa moun non, mwen menm ki fè l. Imedyatman, chanpay la pete, pach! Bouchon an vole! M bap, m pran bouchon chanpay la. M foure l nan pòch mwen. Mezanmi! Gon moun ki t ap pran nan men w. Mezanmi gade. Manman mesye a, nou wè l ap chache anndan an. M wè l ap chèche. Sa se bagay ke m viv mwen menm. Se mwen k viv li. Se mwen menm ki viv li. Mwen k viv li. E pa moun non k te wè l ki vin di m li. Sa se mwen menm, an ma prezans, se mwen k viv li mwen menm. Gade, li chèche, li chèche, li chèche, li chèche anndan, li chèche fè tout moun leve pye, gad anba chèz, li pa ka wè l. An fen kont, li di, kiyès ki retire, kiyès ki pran bouchon chanpay la ban mwen l? Madanm nan gaye anndan pou yo ba l bouchon chanpay la. M pa retire, m pa mete. Lè l fin joure kont li, epi, alò, manman, alò, prezidan gwoup la, donk, epi mwen remèt li bouchon chanpay sa. Se aprè ke m pral konnen si li te jwenn bouchon chanpay sa, li t ap kraze fwaye a, li t ap kraze maryaj la, e demwazèl sa pa t ap janm ka fè pitit nan vi l. Sa vle di sa se yon veritab soli paske mwen m viv li mwen menm. Ou, pastè gentan. M viv li mwen menm. Apot la pran, viv sa. Ou pran devan m, men m ta pral di tout sa yo. An, ou ta pral di tout sa? Wi, ou pran devan m, m ta pral di tout sa yo. Ou pa konprann? Wi. Ah! Bon. Antouka, nou pral lapriyè, leve kanpe, nou pral lapriyè.